Nou salye tout zanmi k ap swiv nou e nou vrèman, vrèman kontan pou n pote leson sa pou ou. Nan leson jodi a, ou pral aprann 15 fraz enpòtan, 15 fraz entèmedyè ke ou pwobableman potko konnen. Si ou te konnen yo tou, felisitasyon. E di nou nan kòmantè a konbyen nan yo ou te konnen deja. Si ou te konnen yo, ou gon nivo ki mwayen. Si ou potko konnen yo, w ap tou pwofite aprann yo. Ok, pa bliye non pa m se Victor, Teacher Victor. Se mwen menm ki pran inisyativ pou ede w aprann anglè. Alò, mwen pral site 15 fraz yo pou ou. Apre sa pou nou di w sa yo vle di. Nou genyen give me a break, ki se premye fraz la. Give me a break. Give me a break. Dezyèm nan se I am stuffed. I am stuffed. Twazyèm nan se I live around the corner. I live around the corner. Ok. Katriyèm nan se in a fortnight. In a fortnight. In a fortnight. Senkyèm nan se I catch you. I catch you. I catch you. Sizyèm nan se give it a shot. Give it a shot. Give it a shot. Setyèm nan se keep me posted. Keep me posted. Keep me posted. Uityèm nan se I am in the red. I am in the red. I am in the red. Nevyèm nan se shake your leg. Shake your leg. Shake your leg. Dizyèm nan se no sweat. No sweat. No sweat. No sweat. Onzyèm nan se he got hitched. He got hitched. He got hitched. Douzyèm nan se come rain or shine. Come rain or shine. Trèzyèm nan se how's it going? How's it going? How's it going? Katòzyèm nan se my bad. My bad. My bad. E the last one, dènye a se take my word for it. Take my word for it. Take my word for it. Ok, sa yo se 15 fraz ke nou pote pou ou nan leson jodi a. Alò, nou pral ba ou eksplikasyon. Si ou te konnen plis ke 10 nan yo, sè ke ou gen yon bon nivo anglè, kontinye travay, kontinye avanse. Si ou potko konnen yo tou, w ap tou pwofite konnen yo, w ap tou pwofite aprann yo. Kòm toujou, nou toujou mande w pou fè sa si ou poko fè l, like videyo a. Si ou poko abòne, si ou fenk tonbe sou videyo nou, pwofite abòne. Epi, kòmante pou w kapab di nou konbyen nan ekspresyon yo ou te konnen deja. Ok, san n pa pèdi tan, let's dive in. Nou genyen premye ekspresyon an ki se give me a break. Kisa give me a break vle di an kreyòl? Give me a break vle di an kreyòl, kite m an repo, kite m an repo m. Dezyèm sans li genyen ankò se ban m yon ti poz. Pa egzanp, ou nan yon reyinyon k ap dire 3 zèdtan, epi lè ou gen inèdtan edmi, ou mande pou yo ba ou yon ti poz. Enben, lè sa w ap di give me a break. Ok, break time. Ok, give me a break gen de sans. Li gen sans rekreyasyon e li gen sans lè yon moun ap ba w pwoblèm, ap takine w, w ap di moun nan kite m an repo, kite m an repo, kite m an pè. Ok, the second one, dezyèm nan se I live around the corner. I live around the corner, sa vle di an kreyòl, se nan lòt ri a mwen rete. Se pa lòt bò lari a mwen rete. Ok, se pa lòt bò lari a mwen rete. Se nan lòt ri a mwen rete. I live around the corner. The third one, twazyèm nan se I am stuffed. I am stuffed. I am stuffed, sa vle di an kreyòl, vant mwen plen. Vant mwen plen, m pa ka pran anyen ankò. Ok, vant mwen plen ragòj, ragòj, ragagann, m pa ka pran anyen ankò. I am stuffed. E the fourth one, katriyèm nan se in a fortnight. In a fortnight. Kisa in a fortnight vle di an kreyòl? Nan 15 jou. Ok, I will see you in a fortnight. M ap wè w nan 15 jou oubyen nan 2 semèn. In a fortnight vle di an kreyòl 2 semèn oubyen 15 jou. Let's keep on. Mwen panse w deja like videyo a ki vrèman enpòtan. Epi kòmante pou w di nou konbyen nan ekspresyon yo ou te konnen. Si ou te konnen plis ke 10, ou gen yon nivo entèmedyè, kontinye aprann. Sa yo se de fraz, se yon leson entèmedyè li ye. Keep me posted. Keep me posted. Kisa keep me posted vle di an kreyòl? Mete m okouran oubyen mete m sou kou. Keep me posted. Keep me posted. Nou genyen sizyèm nan se I catch you. I catch you sa vle di an kreyòl mwen konprann. Mwen konprann sa ou di a. Ok, mwen konprann. Setyèm nan se give it a shot. Give it a shot. Give it a shot vle di an kreyòl eseye. Fè yon ti eseye l. Ok. Give it a shot. Try it. Fè yon ti eseye l. Uityèm nan se I am in the red. I am in the red vle di an kreyòl mwen gen anpil dèt. Mwen dwe anpil moun. I am in the red. Pa bliye red vle di koulè wouj. Se pa de wouj sa n ap pale. Se nan yon ekspresyon ke ou ye, mo wouj, red la li pa literalman tradui pa wouj. Ok, I am in the red, sa vle di mwen gen anpil dèt. Nevyèm fraz nou pote pou ou se shake your leg. Shake your leg. Shake your leg. Sa vle di an kreyòl, fè rapid, prese. Fè rapid, prese. Shake your leg. Shake your leg. Shake your leg. Fè rapid, prese. Dizyèm fraz nou pote pou ou se no sweat. No sweat se yon moun, si w ap pale avèk yon moun, epi te gen yon ti pwoblèm antre nou, yon ti difikilte, ok, moun ap di w no sweat, no sweat, pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm ankò. No sweat, pa gen pwoblèm. No sweat, pa gen pwoblèm. N ap kontinye, onzyèm nan se he got hitched. He got hitched. Kisa he got hitched vle di an kreyòl? Li te marye. He got hitched last year. Li te marye ane pase. Ok? He got hitched last month. Li te marye mwa pase a. He got hitched last week. Li te marye semèn pase a. Ok, m espere ou jwe ansanm avèk yo pou w kapab sène yo e konprann yo pi byen. Douzyèm nan se come rain or shine. Come rain or shine. Sa vle di an kreyòl, kèlkeswa rezon an, oubyen kèlkeswa sa ki rive, ke nan bon tan, ke nan move tan. Ok? Come rain or shine vle di ke nan bon tan, ke nan move tan. Oubyen, kèlkeswa sa ki rive. Ok? Oubyen, kèlkeswa rezon an. Come rain or shine. Ok, douzyèm nan se, how is it going? How's it going? How's it going? Se yon lòt fason ki trè natirèl ke Ameriken an itilize pou l mande w kòman w ye, kisa k de nouvo. How's it going? How's it going? How's it going? Katòzyèm fraz nou pote pou ou oubyen ekspresyon an se My bad. My bad se fot pa m. My bad se fot pa m. My bad se fot pa m. Dènye fraz nou pote pou ou se Take my word for it. Take my word for it. Take my word for it sa vle di an kreyòl, ou mèt kwè m, ou mèt kwè sa m di w la se verite. Take my word for it. Ou mèt kwè m, sa m di w la se verite. Ok. Byen antandi mwen panse ou pase challenge lan, mwen espere ou pase challenge lan paske w ap swiv Victor English TV. Si ou konn swiv leson nou yo, konn aplike, ou sipoze konnen fraz sa yo deja. Alò, kite nan kòmantè a pou w di nou konbyen nan fraz sa yo ou te konnen deja. E konbyen nan yo ou pa t konnen. Pa bliye pataje leson an avèk yon lòt zanmi, avèk yon lòt fanmi, paske nou konnen gen anpil moun k ap soufri pou anglè a nan moman sa. Eseye fè yon lòt zanmi, yon lòt fanmi plezi lè w voye videyo sa ba li. Mwen te kontan sèvi w e mwen espere kwaze w nan yon lòt videyo k ap pi bèl, k ap pi enteresan e k ap genyen plis enfòmasyon k ap ede w o maksimòm. Ok, I will see you in the next video. Ciao.